desandan, yo rele sa mazora, mazo, mazo, mazora, mazo. Hola, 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 kijan nou ye? Non pa m, se Moïse Berlin. Jodi a mwen tounen ak yon nouvo videyo pou nou. E videyo jodi a, se yon prank. M pral rele yon zanmi m, m ap di l konsa, imigrasyon pran m. M ap di l konsa pou l kouri lakay la, al dèyè e paspò m nan pou mwen, l ap jwenn paspò a tèl kote, tèl kote. E m ap kite l chache paspò a, l chache, l chache, l chache, epi aprè m ap parèt sou li, m ap di l konsa se yon prank. M ap mande nou pou nou abòne, pou nou kòmante, pou nou pataje videyo a, pou nou ba l yon like pou mwen, por favor. Mwen renmen nou anpil. Bizou ann swiv. Mwen tounen kounya m pral rele la madam nan pou m di l imigrasyon pran m. Alo? Alo Angeline? Madanm. Silvouplè m ap mande yon sèvis pou kouri al lakay la pou mwen tanpri. Al gade anba tele a nan ti bagay kote tele a ye a pran w ap wè yon liv ble e wouj. Silvouplè m met paspò m nan la al pran l pou mwen tanpri imigrasyon pran m. Kisa w te mete nan lari a san paspò? Kounya la m pral kite travay moun yo pou m ale paspò pou ou. Ebyen cheri fon sakrifis pou fè wi tanpri ou mèt mande patwon lan yon ti tan pou mande l yon ti 5 minit pou al kouri lakay la pou gentan al pran l pou mwen cheri e pa fòt mwen e bliye m te bliye paspò a wi. Jodi a y ap voye w ale oubyen? Paske travay ap travay frè. Pitit ale non ki bagay e kounya yo pral voye men imigrasyon prèt pou bat mwen anba la wi w ap pale m pa ka al Ayiti kounya non fè vit. Enben ok pa gen pwoblèm map fè sa kounya. Enben ok kouri kouri vit kouri vit. Nan 12 minit. Enben dakò. Kibò ye nan. Nan imigrasyon imigrasyon yo pranm anba nan imigrasyon an m nan machin nan la kounya la. Enben ok pa gen pwoblèm map vini. Enben ok yon moun mande yon minit la wi. Enben ok ok map vini. Dakò dakò mèsi. Wouyy kounya la m pral map tann li prèske rive lèm konnen l ka rive oubyen lèm tande pòt la frape map kouri map mete map mete kamera a la la sou menm tele kote lap vini vin chache kouman m ta mete l la ou kwè lap li pap wè map fon jan m mete l paske se la pou m mete l pou lè map parèt paske m pral kache l nan chanm sa epi pou lè map parèt pou m ka parèt pa dèyè l la epi pou l ka wè m kounya la genlè e la m pral kache map mete yon dra map ranje yon jan sèvyèt la pou m ka sere kamera ann tann. Men lap frape m pat gentan konnen ki lap vini men l gentan ap frape m pral bouche kamera pou l pa wè lap frape. Ale mwen la mwen. Ti pa la, ti pa la. M pral kache. Wi, tout lajounen m chita m ap gade Vwazen k ape pale nou mal Sa pa janm anpeche n travay Nou pa sispann fè bon bagay. Davinsky! Ou pran yon Se yon prank! Vini, pa fache, cheri, pa fache. Vin m pale w. Kounya la moun nan fò kite a fò ou wap fè bagay ou kounya la wèl sa w fè a la ou te mèt te gen yon pwoblèm kounya moun pap wèl. Men vin di ti bèl cheri. Map di ti m wi. Non, pa fè sa, cheri. Timoun, wi. Pa fè sa. Ou wè kijan. Nou wè, guys. Nou wè? Wè? Woy! Kè m sote anpil. Kapab ankò non. Woy, vini, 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 ti Mbèlin, cheri, ti Mbèlin. Ti Mbèlin! Bon, ou te kote fache? Kolonn, non, li di mwen paske m pa ba l manti. Kap bote m sa. Men poukisa w fè sa la menm? Kounya w wè si imigrasyon bote w? Wè si imigrasyon bote w? W ap cho. Pa rele m paske m ap gen, m ap gen, m ap gen Angeline pou vin dèyè m, pou vin dèyè paspò mwen. Gade, ban m moutre nou yon bagay. Men sa Angeline fè atè a. W ap ranje yo wi. Kòmanse pa ranje yo paske. Men sa Angeline gaye atè a, m tande wol dèyè paspò. Ranje bagay yo ma sè. Mwen menm! Tou fatige, fatige m pitit la. Li fache, li fache, li fache. Se pa sa non, ou pa gen rezon sa menm. Ok. Ou deja konnen yo ka. Di Timberline non cheri pou m ka fè menm bagay. Ah, Timberline. Yeah, sa fè 2. Belle, tu vois. Sa fè 2. Si nou te renmen ti prank sa, m ap mande nou pou nou abòne, kòmante, pataje, like videyo a pou mwen. And share. Por favor. Mwen renmen nou anpil. Bizou. Bye!